sou Stephen 509. Enfòmasyon lokal kou entènasyonal, se la w ap konn tout bagay. Nou se de je w, de zòrèy ou byen kale, nou pral ba w enfòmasyon, ba w enfòmasyon. Meksik, Minis defans meksiken an vrèman fache aprè 14 sòlda meksiken jwenn arestasyon yo sou fwontyè la. Zanmanm, pawòl la se pou ou l ye, fòk mwen pataje l ba ou. Sòlda ameriken yo ki sou fwontyè a yo arete 14 sòlda pou peyi Meksik. Bagay sa fè anpil Meksiken fache, bagay sa ap bay anpil pwoblèm nan lakou Meksik zanmanm. Peyi Etazini, Prezidan Joe Biden li menm bò kote pa l pran yon lòt dòz pou kapab asire l ke sa va pou sante li, pou kapab asire l ke li pap genyen okenn difikilte pa rapò avèk kovid 19. Nou konnen prezidan li kòmanse avanse an aj. Nan peyi Brezil, prezidan Bolsonaro li menm li fè konnen li se dènye moun kap pran vaksen sila. Bon, gon bagay m pa ka konprann wi. Prezidan Joe Biden ap pran e l tèlman pran li pran yon lòt dòz pou garanti sante l. Prezidan peyi Brezil lan li menm li fè konnen li se dènye moun nan mond lan ki ap pran vaksen sila. Ede m konprann non frèzesè. Antouka, ou sou Stephen 509, nou pral ba w plis enfòmasyon, rete la avèk nou. Lamitye byenvini ou sou Stephen 509, enfòmasyon lokal kou entènasyonal, se la w ap konn tout bagay. Nou se de je w, de zòrèy ou byen kale, nou pral ba w enfòmasyon, ba w enfòmasyon. Byenvini sou Stephen 509, ou byen konekte zanmi m, pa bliye pataje videyo sa avèk de twa lòt moun, kite yon like, kite yon abone pou nou, l ap vrèman ankouraje travay sila. Jan ke nou soti anonse li nan peyi Meksik, frèzesè, bagay la pat bon ditou pou minis defans nan peyi Meksik lan, kote yo vrèman pat kontan aprè plizyè sòlda meksiken pèdi ze kwazandye yo, yo al travèse pon El Paso a, bagay sila fè yon tolalito. Bon, mwen menm, youn nan bagay m ap imajine, m ap imajine sitiyasyon an, m ap imajine afwontman. Sòlda pou sòlda, fas a fas, epi lòt la di w, monchè m ap arete w. Nou tout se sòlda, ou chwazi di w ap arete m. Ou konn sa k vrèman dwòl nan kesyon prensip fwontalye sa? Si ke yon ajan, yon polisye, yon sòlda meksiken ap kouri dèyè yon imigran, imigran sèlman travèse limit lan, tras la, li kite peyi Meksik, li rantre nan pati pa Etazini an, zanmanm, se konsa a pou sòlda meksiken an ap fè imigran. Bòs mwen, zanmanm, afè pa m, vini m pale w frè m. Li pa gen dwa pou l mete pye l dèyè tras la. Imigran kapab mete pye l dèyè tras la, men misye ki se sòlda, li pa gen dwa pou ke l kapab pile tras la. Se nan bagay konsa ke sòlda meksiken yo pran, yo kite limit yo, yo kite 5 mèt 50 yo, yo al rantre nan pati pa Etazini an. Epi sa w tande a la, yo mete mesye dam yo sou arestasyon. Bagay sa fè anpil pale anpil, anpil tole nan peyi Meksik. Wè Etazini, Etazini an frajil wi. Yo ta annik di moun yo, nou mèt retounen kòm nou konprann sitiyasyon an, just fè bak, yo di non. Kòd, fò yo arete yo pou lòd pou yo pa al fè sa ankò paske prensip lan di ou pa gen dwa foule teritwa m nan zanmi m. Si w foule l se arestasyon l ye ebyen piske nèg yo pè dizèkwazandye yo, yo antre nan 5 mèt 50 ki pa pou yo a ebyen yo di yo arestasyon. Antouka, se sa ki Etazini, gwo peyi yo nou wè kòman yo fonksyone, ti peyi yo nou menm pran nòt pa kite moun rantre lakay nou nenpòt kòman. Prezidan Joe Biden li menm bò kote pa l ranfòse sistèm iminitè li, li pèmèt ke kò li pi fò pou kapab fè fas kare avèk viris sa nou konnen ki pa konn ni gran nèg, ni malere, ni gwo zuzu, nenpòt sa w te ye a, l ap frape w zanmi m pou rasire l ke sa va, ke tout bagay oke, ke li p ap gen ankenn difikilte, li pran yon dòz siplemantè pou ke li menm li kapab genyen sètitid konfime a 100 pou 100 ke li anfòm. Pa bliye ke Prezidan Joe Biden nan ti laj, 78 ap avanse, se bèl laj, se bèl laj kote prezidan reyèlman li bezwen pran anpil prekosyon pou. Nan peyi Brezil li menm, prezidan Bolsonaro, mesye sa li menm, li fè konnen li se dènye moun nan tè a, ki di se dènye moun ki egziste k ap arive pran vaksen kont kowonaviris sa. M pa konprann prezidan, repran pou mwen, ede m konprann pi klè paske mwen m poko konprann nan. Pou prezidan fè konnen ke l se dènye moun ki ap pran vaksen sila. Bon mwen menm kisa m dwe di, kisa bòs Ti Pyè dwe di, kisa bon patnè m nan ki rete anba ki se frè Ti Pòl, kisa misye dwe di nan yon sitiyasyon parèy kote ke prezidan li menm li chwazi di li se dènye moun k ap pran l. A tèl pwen nou kapab wè nan reyinyon ki te fèt nan peyi Etazini prezidan te la, kisa k pase? Prezidan an, gen anpil moun ki di se rimè ke l ye, men nou kapab wè ke prezidan asepte manje yon pizza avèk plizyè zanmi li deyò restoran, prezidan pa t anndan restoran. Sa k pase? Poukisa prezidan pa t anndan restoran? Poukisa prezidan se deyò a pizza sa te nan men li, li t ap distrè li? Bon, sa a rete an kestyon. Selon anpil moun, yo fè konnen se rimè ki fè konnen ke prezidan pa t kapab rantre anndan restoran. Men n konnen Etazini gen yon prensip, si moun yo pa vaksine, si moun yo pa pran vaksen, gen anpil kote ki entèdi pou ou menm. Gen anpil kote ou pa ka antre, gen anpil kote ou pa ka ale depi ke ou pa pran vaksen an. Prezidan li menm, li pa t pran vaksen an. E anpil moun konnen prezidan pa pran vaksen an a tèl pwen li fè konnen li se dènye moun k ap arive pran vaksen sila. Antouka prepre, mwen menm m pa ka di w non fò w pran l, m pa konn pou ki rezon tou ou pa vle pran l, men nou menm mond lan nou ta dwe fon ti konprann bagay yo nan yon lòt ang. Si prezidan ki ap achte konbyen milyon vaksen fè kado ba yon lòt peyi epi li menm li chwazi di w li p ap pran l, m poko konprann ditou. E yo fè konnen si ke nou pa pran vaksen an, gen anpil aksè nou p ap genyen. Gen restoran k ap refize nou. Gen otèl k ap refize nou. Gen reyinyon nou p ap kapab patisipe. Gen vwayaj nou p ap ka fè. M pa ka konprann ditou. Nou pa ka konprann ditou. M pa ka konprann. Men la, mwen menm sa m ka di, yon moun ou oblije pridan. Si yon gwo prezidan yon gwo peyi konsa ki se Brezil, prezidan li menm li di l se dènye moun k ap pran l, sa pwouve ke prezidan gen yon ti ensètitid. Gon bagay ki pa klè pou prezidan. Gon bagay prezidan konnen m pa konnen. Gon bagay prezidan konnen ou menm ou pa konnen. Gon bagay prezidan konnen ke bòs Ti Pyè, patnè m nan ki rete anba la, Ti Pòl, li pa konnen sa. Li pa konnen sa, frè e sè, se enpòtan pou n kapab fè ti analiz nou bò kote pa nou, pou n pa al lage tèt nou nan twou a, apre sa pou n difisil pou n sòti. Si ke reyèlman prezidan apwouve yon ti pwoblèm teknik, epi ti pwoblèm teknik sa a, se li menm ki fè prezidan pa pran vaksen an, paske prezidan gen pi gwo zanmi ke nou, prezidan gen pi gwo medsen ki zanmi li ke nou, pa bliye l se prezidan yon peyi, li gen pi gwo espesyalis ki pale avèk li ke nou. Li pa chwazi pran l. Li pa chwazi pran l. E l di l se dènye moun k ap pran l. Dènye, dènye moun. Enben pre pre, kòm mwen menm e Brezil m ap viv tou, enben prezidan m ou ye. M ap swiv ou, pa gen pwoblèm, nou sou Stephen 509. Antouka, m ap ban nou enfòmasyon, n ap abone, n ap pataje, n ap rete konekte, n ap wè talè konsa pou yon lòt sòti. Tchaw tchaw, rete la. L'amitié, byenvini. Ou sou Stephen 509. Enfòmasyon lokal kou entènasyonal, se la w ap konn tout bagay. Nou se de je w, de zòrèy ou byen kage, nou pral ba w enfòmasyon, ba w enfòmasyon.